k ap fèt samdi 30 mas a 6 è di swa nan University of Massachusetts. L ap fèt nan Snowden Conference Room. Snowden Conference Room nan, se lan Healy Building li ye. Kòman ou prale? W ap annik antre lan inivèsite a. Premye parking ou jwenn sou lamen goch ou. Premye parking nou kapab di ki lan sousòl la, lan basement la, w ap annik antre ladan li agoch. Menm kote a, ou p ap peye 5 kòb pou gare machin nan. Kan w fini, w ap pran elevatè ki anfas ou a. Se elevatè Healy Building nan, l ap mennen w lan dezyèm etaj. Kan w rive lan dezyèm etaj la, epi se la ou pral jwenn Snowden, se la ke konferans lan pral fèt, kote n ap gen kòm konferansye, notè, avoka, ansyen kandida a la prezidans, Jean Henry Céant, k ap vin fè yon prezantasyon sou dwa ke nouvèl konstitisyon an, konstitisyon amande a, ba nou kòm moun k ap viv andeyò Dayiti. Alò, si w ta renmen patisipe lan konferans sa a, rele nou lan 617 470 19 12 oubyen lan 781 986 1000. Se avèk plezi ke nou pote emisyon denfòmasyon sa a pou ou, jan nou di a la, kòm envite. Nou gen avèk nou mesye Fleurissaint, ke anpil moun nan kominote a plis konnen sou non Kiki. Julio, se yon plezi nou ansanm avèk ou menm jodi a, e sitou pou nou kapab pataje avèk moun yo yon seri de bon nouvèl nou konnen ki t ap enkyete yo anpil, e jodi a y ap jwenn soulajman avèk enfòmasyon sa a. Wi, byen di, e bòn nouvèl paske sijè a se renouvèlman tps la. Paske nou konnen gen anpil moun ki te gen enkyetid, èske y ap renouvle, èske yo p ap renouvle? Epi lè nouvèl la tonbe a, bon, m panse c'est une très bonne nouvelle. Kòman ou te resevwa li e kisa ki gen kòm enfòmasyon adisyonèl? Alò, nou resevwa li avèk jwa paske nou resevwa deja anpil apèl, moun k ap mande èske ap genyen renouvèlman, piske nou konnen tps aktyèl la, l ap ekspire 22 jiyè 2014, e jou ap avanse, moun yo ti jan enkyete pou travay yo ki pral mande yo 2 mwa davans oubyen pou yo kapab soumèt nouvèl kat ki pèmèt, ki montre ke yo toujou elijib pou yo travay. Sepandan, se le 3 mas la, kote ke sekretè deta Homeland Security a deklare ke genyen ekstansyon pou tps pou moun yo kapab renouvle kat yo du 3 mas jisko 2 me 2014, se 60 jou ke yo ba yo pou yo kapab renouvle kat tps la. Sa vle di lan moman n ap pale kounye a la, renouvèlman an kòmanse deja? Renouvèlman an kòmanse depi 3 mas la, moun kapab renouvle kat tps la, kòrèk. E l ap fini le 2 me? L ap fini le 2 me, kòrèk. Ok. Men, on moun k ap tande nou la, ki di bon, li menm se on moun ki te konn ranpli pou li, moun nan pa la, e ki kote l kapab ale pou l jwenn yo ranpli pou li? Alò, li trè enpòtan pou moun nan eseye konprann se yon opòtinite ke l genyen. Se pli vit ke l fè l, se li plis avantaje pou li menm pou l kapab resevwa kat la. Paske lòske, piske gen anpil aplikasyon ke moun pral soumèt pou renouvèlman, li ka pran 2 mwa, li ka pran 3 mwa, li ka pran 4 mwa avan pou moun sa a resevwa kat dotorizasyon, kat tps la. Sepandan, genyen plizyè biwo ki deja disponib pou fè sa. Men nou anonse tou, pou moun nan pa gen pwoblèm, si ke li aplike, li renouvle tps la, epi 22 jiyè 2014 rive, li poko resevwa l. Li pa bezwen enkyete l paske gen pwovizyon ki fèt avèk yon ekstansyon 6 mwa ankò. N ap fè w konnen kat ki nan men nan, lò menm ke l gen dat ekspirasyon 22 jiyè 2014, n ap fè w konnen ke li genyen yon pwolongasyon sou li jisko 22 janvye 2015. Yo fè pwovizyon sou sa, paske yo konnen akoz de plizyè aplikasyon ke y ap resevwa, yo kapab pa gen tan griye tout aplikasyon sa yo e retounen aplikasyon, e retounen kat yo bay moun ki aplikan yo. Ok, men èske gen yon kote moun yo kapab ale, yo kapab jwenn moun ki ranpli l pou yo san yo pa peye 5 kòb? Wi, gen plizyè òganizasyon m konnen ki te konn fè sa dans le passé, Catholic Charity, Greater Boston Legal Services. Nou konnen ke fon yo diminye konsiderableman, moun yo ka toujou kontakte ajans sa yo pou wè si yo te kapab ede yo. Nou pa si ke y ap fè l gratis, trè enpòtan, men sepandan yo ka toujou kontakte ansanm avèk yo pou wè si yo kapab fè sa. Men yon bagay konsa, pa gen ankenn legliz oubyen asosyasyon dè pastè, oubyen de twa legliz ki met tèt yo ansanm chak samdi, yo ta gen dwa jwenn de volontè, bay moun yo yon 8 è pou 1 è, yon 8 è pou midi, vin ranpli pou yo, pou 5 kòb oubyen a yon pri ekstrèmeman modik, e pa gen moun ki panse a sa non? Non, nou pa t genyen, alò, pa t genyen nan dezyèm, alò, te genyen nan premyè dezinyasyon an, piske te gen yon influx de moun ki te rantre. Lòske eta, Departeman Deta te vin bay yon lòt opòtinite ankò an 2011, kèlke ajans te ofri sèvis sa. Men sepandan aprè, nan, lòske vin bay opòtinite pou moun kapab renouvle l, pa genyen ajans ki disponib pou kapab ranpli sèvis sa yo ankò, paske se trè difisil tou, menm ajans ki konn ofri sèvis yo nòmalman pro bono, yo pa fè sa ankò, yo toujou reklame yon frè de moun nan. Men yon frè ki plizoumwen derizwa ke moun nan kapab fè sa. Alò, sa ki enpòtan, se ke non sèlman moun nan dwe peye yon frè pou l kapab ranpli fòm yo, men genyen posibilite tou pou moun nan kapab benefisye yon asistans avèk frè ke moun nan dwe achemine avèk aplikasyon an. Ok. E bon, ou pale de le Catholic Charities, ou pale de Greater Boston Legal Services. Gen de moun ki ka di, bon, kote sa yo, lè w ale, se blan w jwenn, se anglè pou w pale, ou konnen moun nan gen dwa, konprann, poko metrize lang nan, li yon ti jan anbarase pou l ale. E m kwè ke biwo w la te konn ofri sèvis sa a. Nou pa ofri sèvis sa yo ankò, yon bagay ayisyen, ayisyen, pale kreyòl, ki tou la nan Matapenn nan, ki kapab aksesib a tout moun. Nou toujou ofri sèvis sa a. M sonje aprè 2010, 2011, nou konn ede anpil konpatriyòt ayisyen. Nou konn mennen yo menm nan imigrasyon, fè entèvyou, ranpli aplikasyon pou yo menm pro bono, se konsa ke nou konn fè li. Men biwo nou chaje yon frè kounye a la pou ke, paske nou gen lòt moun, se moun ki t ap, se moun nou konn ap ede yo, ki vin ekri nan biwo a, èske w konprann, ki tou di bon, prefere rete travay ansanm avèk nou menm, se nou oblije chaje yon frè pou nou kapab konpanse moun ki ansanm avèk nou nan biwo a. Si yon moun ta bezwen sèvis nou, pa gen pwoblèm pou l konsilte avèk nou nan 1550 Blue Hill Avenue nan Mattapan, se tou kole avèk legliz Sent Angela, nou la nou kapab ede l san pwoblèm ditou. Ki nimewo telefòn biwo a? Telefòn nan se 617 296 6000. Yo kapab rele e kontakte ansanm avèk nou menm. Ann raple, ki kategori moun ki kalifye pou tps la? Ok. Kategori de moun, se moun ki deja, te deja benefisye, n ap pale de resipyan de tps la, swa depi 2010, swa ankò 2011 ki vin kalifye, ki benefisye de li menm. Dezyèm kategori de moun ki kalifye pou kapab sitou aplike pou tps la kounye a la, se yon seri de moun ki genyen paran yo, tèlke, sipozon ke moun nan gen paran ni ki gen tps, papa l gen tps, manman l gen tps, epi li gen mwens ke 21 an, li pa gen tps li menm, li kapab aplike pou tps. Oubyen mari a gen tps, madanm nan pa gen tps li menm, li te nan peyi a an 2011, li kapab aplike pou li menm. Gon twazyèm kategori de moun, sa se moun ki te deja nan peyi a deja, ki te enkyete, ki pè, ki pè, paske yo pa konnen sa k pral pase. Alò, moun ki te nan peyi a avan tranbleman de tè la. Avan tranbleman de tè a, oubyen ki vini aprè tranbleman de tè la osi. Ok. Men ki pè, ki pa vle aplike, ki panse ke si y aplike, genyen kèlke repèkisyon ki kapab tonbe sou moun sa a, li pè. Li pa aplike, li pa janm aplike ditou. Moun sa yo, pandan peryòd 60 jou ke yo bay opòtinite pou renouvle a, moun sa ka aplike pou tps la. E sesi, katriyèm kategori a, se yon seri de moun ki gen yon seri de dosye ki an kou nan imigrasyon, ki t ap tann yon rezilta, epi sa yo t ap atann nan, se ke li pa rive a tèm. Moun sa yo gen opòtinite, yo ka aplike pou tps la. An nou pran egzanp, yon moun ki te aplike pou azil politik, ki t ap tann pou l al devan jij li. Paske dòdinè, depi ke moun nan aplike pou azil politik, li konnen l ap dekwoche sou yon kat de pèmanans rezidans, de permanent residence. Epi, vwala ke se ki rive, se ke yo pa agreye demann sa a. So moun sa a pa vle rete konsa, moun nan aplike pou tps, se yon pwoteksyon ke li ye. E si moun nan te marye tou, apre 2 zan, li panse li te kapab aplike pou rezidans pèmanan pou 10 zan, vwala ke maryaj la vin tonbe a lo, sa pa kontinye. So moun sa a tonbe nan yon sitiyasyon, kat ke li gen nan men nan, li ekspire, moun sa a kapab aplike pou tps paske moun sa a se moun ki te nan peyi a depi 2011, men ki t ap an kèlke sòt espere ke yo ta ka jwenn mwayen pou ajiste estati yo nan peyi a, men sa pa rive, moun sa a sipoze repoze sou tps la. Èske si yon moun kounye a la, ou lan tps la, èske ou gen dwa toujou marye avèk fiyanse ou, mennaj ou, mari ou, de fason moun sa a li menm ki gen rezidans deja, l kapab aplike pou ou oubyen sa pa vo lapèn? Non, li toujou nesesè pou moun nan fè l paske tps se yon stati de pwoteksyon tanporè ki valab sèlman pou 18 mwa. Tandi ke yon kat de rezidans, se yon kat de rezidans pèmanan ke li ye, ki ba ou aksè avèk anpil benefis. Tandi ke tps la ba w aksè sèlman ou ka travay, ou ka vwayaje. Lè w vwayaje, fò w fè demann d'autorisation de voyage. Tandi ke si w genyen kat de rezidans, ou pa bezwen fè demann pou vwayaje. Ou gen dwa vwayaje nenpòt lè w vle, valè tan ke w vle, ou pa gen pwoblèm ditou. Men si w gen tps, fò w fè demann d'autorisation de voyage. An nou di yon moun ki kalifye pou tps la, pa egzanp, yon moun ki isi depi 2008, 2009, men ki pa t ko janm gen rezidans. Bon, otomatikman, li kalifye pou tps la. Men, lè w al fil aplikasyon pou tps la, lan ka moun sa a, yo pa tcheke kò ou, sa depan de gravite, nòmalman, de dosye a. Èske moun nan, yo te ba l yon pinisyon pou 6 mwa? Èske l te gen yon pinisyon pou 1 an? Dayè, depi pinisyon an plis depase 1 an, moun sa a, li dwe aplike pou yon waiver, trè enpòtan. E waiver a, li dwe sitou pran kontak avèk yon avoka pou ede l ladan l. Nou genyen plizyè ki rejte pa rapò avèk gravite e dosye kriminèl ke moun nan genyen. Ok, ok. Bon, e lè n ap konsidere tps la li menm, kisa l ba moun nan kòm dwa? So, opòtinite ke moun nan genyen, nou konnen ke lè w nan peyi pa bò isi, fòk gen yon kat d'autorisation de travail. E sesi fò se yon kat ki valab. Gen anpil moun ki te gen kat yo lontan, pa rapò avèk te pase nan jaden, LOLAC, diferan pwogram ki vin genyen, kat sa vin ekspire, pa gen pwovizyon de lwa, nou konn sa trè byen, ki kapab pèmèt ke moun sa renouvle kat la. Tps la bay moun nan dwa pou l renouvle kò l gon kat pou l ka travay. Moun sa gen aksè, l kapab vwayaje. E moun sa gen aksè tou l kapab al lekòl, lò menm ke l pa benefisye financial aid, men sepandan moun sa kapab peye nan pòch li pou l al lekòl. Tandi ke si l pa genyen tps la, l difisil pou l ka al lekòl paske l ap peye twò tèlman lajan pou yon sèl kredi, l ap koute l anpil lajan. Alò gen yon seri de lòt moun tou ki gen tps, ou di si moun nan marye avèk yon moun. Men si moun sa te rantre nan peyi a san l pa t enspekte, li te antre sou yon dekolaj, li te antre sou yon lòt non, moun sa menm si l marye avèk yon sitwayen ameriken, li p ap kapab ajiste stati li. Men tps la bay moun sa opòtinite pou l aplike pou yon otorizasyon de vwayaj, li vwayaje, kounye a lè l retounen li enspekte, akoz de sa li an mezi l kapab ajiste stati l nan peyi pa bò isi. Ok. Bon, ki kou kanmenm kounye a pou tps la, moun nan ki pral aplike kounye a la, konbyen kòb, paske m konnen nan tout bagay, depi w ap voye yon aplikasyon, gon chèk pou met ladann, konbyen kòb li ye kounye a la? Se pou moun k ap renouvle yo, se 465 dola ke li ye, trè enpòtan, dans la mesure où moun nan gen 14 an jiska 65 an, pourvu ke moun sa bezwen yon kat pou kapab pèmèt li travay. Si moun nan pa bezwen kat pou l kapab travay, li kapab soumèt renouvèlman san l pa achemine okenn frè avèk aplikasyon an. Ah, men sa vle di 465 dola sa a, se otorizasyon travay la ou peye la. Sa vle di yon moun ki gen de 14 a 65 an, l ap peye 465 dola. E si yon moun gen 66 an? 66 an, pou si l pa bezwen yon kat pou l travay, l ap just achemine aplikasyon an ale san lajan. E yon timoun de 0 jiska 13 an, li pa peye 5 kòb tou. Li pa peye 5 kòb. Trè enpòtan. Men pourvu ke si, ann pran, si moun sa se pou la premyè fwa l ap aplike, si l nan kategori de moun ki pa t aplike ditou, ki pral aplike kounye a, l ap bezwen soumèt yon chèk pou 515 dola. Sa se fò l peye 50 dola aplikasyon tps la, ki se fòm 821, e plis 380 dola pou fòm otorizasyon de travay la, ki se fòm I-765, akonpaye de 85 dola pou w kapab fè anprent. Alò, 50 dola sa a w ap pale a avèk lajan anprent lan, se pou moun k ap aplike pou la premyè fwa. Pou la premyè fwa, kòrèk. Men moun ki te aplike ki sou dezyèm, twazyèm fwa yo, yo p ap peye kòb sa yo menm. Yo ap peye, non, y ap peye 380. Wi, y ap peye, wi, sèl, men 50 dola sa a plis kòb anprent la, yo p ap peye li menm. Yo ap peye, non, y ap peye anprent la. Y ap peye anprent la. O, chak lè w ap renouvle, fò w refè anprent ou kanmenm. Chak fwa w ap renouvle, w ap peye anprent la nòmalman. Fò w achemine 380 plis 85. Sa ba w 465 dola. Se pou yo wè pandan 18 mwa ki sot pase a, èske w ret menm moun nan? Kòrèk. Se konsa ke li ye. Ok. Alò, nou wè gen plizyè ka tou kote ke moun nan konn voye kòb la ale, epi yo ekri l, yo di li pa bezwen al fè anprent ankò, wi. Men yo pa voye kòb la tounen. Oh, sa konn rive? Wi, yo pa voye kòb la tounen. Yo pa voye kòb la tounen? Non, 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 kòb la rete. Bon, m konn tande tou gen anpil pale k ap fèt pou moun nan al Ayiti, fò moun nan ale nan imigrasyon pou l fè yon demann, epi gen yon lòt kòb pou l peye ankò. Kòman sa mache? Alò, se youn nan privilèj ke tps la genyen. Tps la bay moun nan opòtinite, li kapab vwayaje, men fò l peye, fò l ranpli yon aplikasyon, premyèman, ki rele I-131, epi pou l peye 360 dola pou li menm, pou l ka resevwa yon otorizasyon ki pèmèt li vwayaje ann Ayiti. Sepandan, si moun nan genyen, tande byen, si moun nan genyen yon ka ijans, li yon ka de mò an Ayiti, il suffit ke li kapab prezante menm jou a nan biwo imigrasyon an, li pran yon randevou, y ap pèmèt ke l resevwa otorizasyon an menm dans l'immédiat. Sa pou l pwouve la pou konvenk moun yo? L ap pwouve, premyèman, l ap pwouve ki wòl si se yon ka de mò ke l genyen, l ap genyen sètifika de desè a, premyèman. Nou ka jwe la. Epi, dezyèmman, fò l ka pwouve ki relasyon l genyen avèk moun ki mouri an. Avèk moun sa ke l oblije al nan antèman. Egzakteman, ke l dwe al nan antèman. Trè enpòtan. Sa enpòtan, sa enpòtan. Men se sèlman an ka de mò, pa gen afè de m pral nan yon pitit mwen k ap marye, Anvan nan kominyon, pa gen jan de bagay sa. Se lanmò sèlman yo. Bon, nou wè se ka ekstraòdinè ka ke nou wè sa, men nou poko janm jwenn ka maryaj la. Men lè ou fin pran kòb la lanmò an Kiki kounye a la, èske menm kote ou pran kòb la, alò n ap pale nan tan nòmal, nou pa nan lanmò a kounye a la. Èske menm kote a yo ba w otorizasyon an pou vwayaje oubyen yo pran nonb de tan anvan yo ba w otorizasyon an? Li pran de 30 jiska 90 jou anvan yo di ou gen dwa ale a? Avan pou resevwa otorizasyon an menm. A lekri, paske fò yo voye yon fòm a lekri ba ou menm. Se kòm, èske w konprann? Se kòm se yon lèt de kreyans ke yo ba ou, ou gen dwa vwayaje san pwoblèm. Èske w konprann? Yo ba ou yon lèt ba ou menm ki otorize w pou vwayaje. Men l ka pran 30 a 90 jou. Men sa vle di, yon moun ki ta renmen vwayaje pou ete a k ap vini la, li ta rekòmande se yon bagay li fè depi kounye a la? Li ta rekòmande, piske genyen opòtinite pou renouvèlman de 3 mas jisko 2 me, ke moun sa a, pandan ke l ap renouvle a, li tou aplike osi pou otorizasyon de vwayaj la, paske l ap pèmèt ke l jwenn li nan mwa me oubyen jen pou l ka vwayaje nan dat ke l vle vwayaje a. E se, par hasard, si moun nan pa gen kòb pou l peye 465 dola renouvèlman an, gen pwovizyon pou yo asiste l avèk li. L ap pran yon fòm ki rele I-912, se yon fòm dasistans ke li ye, yon fòm waiver ke li ye. Nou gen plizyè ka ke moun nan, li pa gen kòb pou l peye pou aplikasyon renouvèlman an, moun nan konn peye sèlman pou otorizasyon de vwayaj la. Epi y agreye moun sa. Non men la, Kiki, ann antann non. Majorite moun pral di yo pa gen kòb la. Kisa ou mande pou konvenk ou pa gen kòb la vrèman vre? Alò, sepandan, kounye a yo mande yon seri de evidans. Fòk ka soumèt sou chèk ou pou montre egzakteman. Depi kilè ou p ap travay? Depi kilè ou p ap travay. Men ki dènye fwa ou touche jan de bagay sa yo? Dènye fwa ou touche, trè enpòtan. Dayè gen yon fòm, m ap pale de fòm I-912 la, fò w ranpli fòm nan pou kapab deklare konbyen kòb ou rantre, konbyen kòb ou depanse, paske yo jije l pa rapò avèk de revni e depans ou. Se kòmsi yo gade sa nou ta rele yon profit and loss statement, se yon rapò finansye ki genyen pa rapò a revni e depans ou. Sa vle di yon moun ki gen pou l al Ayiti la a pou ete a, non sèlman l ap bezwen 465 dola pou l renouvle tps li, epi l ap bezwen 360 dola pou l ranpli fòm ki mande otorizasyon pou l vwayaje a. Kòrèk. Ok. E daprè jan m konprann li la, ou ta rekòmande si moun sa pa gen pwoblèm kòb, pito l ta tou fè tou de ansanm, paske yo ka pran jiska 90 jou anvan yo ba l yon repons, men si l fè l kounye a la, li gen plis chans vè zòn jen, jiyè, out ke l kapab fè yon vwayaj. L ap gentan resevwa otorizasyon de vwayaj la, ke l kapab vwayaje, e an menm tan, moun nan ka vwayaje plizyè fwa. M kwè ke se ekstrèmman enpòtan. O, li ka gen otorizasyon pou l fè plizyè vwayaj anndan 1 an? Plizyè vwayaj pandan 1 an. Èske chak lè l prale fò l al remande ankò oubyen l ka fè yon sèl demand lan? Non, yon sèl demand la, paske lèt ke l gen nan men l nan deja pèmèt ke otorize l pou l fè plizyè vwayaj. Alò, se pa Ayiti sèlman ke moun nan ka ale, trè enpòtan. Ok. Moun nan ka al nenpòt kote dan lemond? Si moun nan vle al nenpòt kote dan lemond, sèlman si peyi a deklare fò moun nan genyen yon viza de peyi a, moun nan dwe rann li nan konsila peyi sa, epi pou l kapab fè demand de viza. Men otorizasyon de vwayaj sa pèmèt ke l vwayaje nenpòt kote l vle ale. Sa vle di si moun nan pral an Frans kounye a la, fòk li non sèlman pou l fè tout sa nou sot di yo, renouvle tps li, bay 360 dola pou demand lan, epi fò l ale lan konsila fransè pou l al fè demand yon Shanghai visa, epi lè yo ba li li k ap pèmèt ke li ale an Frans. Ok, sa trè enpòtan. Paske genyen moun ki panse tps la se an Ayiti sèlman ke w kapab al avè l. E pa Ayiti sèlman, paske gen moun k ale Sendomeng plizyè fwa avèk tps, gen moun k al Bahamas avèk tps, ki gen fanmi yo diferan kote. Nou konnen gen Ayisyen gen fanmi Gwadloup, gen fanmi plizyè kote, yo an mezi ke yo kapab. Èske yon moun ki gen tps kapab achte kay? Alò, genyen plizyè bank ki kapab refize l, pouvi ke moun nan pa genyen yon kat de rezidans pèmanant, yo ka refize l. Men gen anpil lòt bank tou, konpayi de mortgage ki pèmèt ke moun nan, piske li genyen yon otorizasyon, li ka travay, tout bagay sa yo. E yo gade tou nonb de tan ke moun nan ap viv nan peyi a tou. Oh, sa vle di si yon moun ki lan tps ta gen entansyon pou l achte yon kay, si l rele lan biwo w la, n ap kapab oryante li vè bank sa yo? Nou ka oryante l pou l kapab kontakte yon seri de bank ki pèmèt ke l kapab benefisye l. E nou kapab nome youn nan yo, se Mass Housing Bank, nou konnen ki travay avèk Leta de Massachusetts, ki gen yon seri de pwogram menm, e sitou pou gwoup imigran sa yo. Men èske gen yon to preferansyèl oubyen enterè a pral ekstrèmeman wo le fèt ke se yon ris y ap pran moun nan? Okontrè, paske yo gen yon seri de pwogram ki abòdab pou kapab ede moun nòmalman, to yo ekstrèmeman abòdab. Trè enteresan. Anvan w ale, an nou di ke m gen tps kounye a la, epi m gen fiyanse mwen, m vle marye avè l. Men li menm li pa gen anyen ditou. Li rantre apre dat la. Èske si m marye avèk li, li ka benefisye de tps la aprè maryaj la? Non, tps la pa pèmèt ke w kapab petisyone pou oken manm fanmi ou oubyen fiyanse oubyen madanm, li pa ba w dwa sa a ditou. Paske se yon stati, se pa yon stati pèmanan ke li ye. Dayè, dans la mesure où ou gen tps, si w jwenn, tande byen, si w gen yon paran ki kapab petisyone pou ou menm, si w gen manm de fanmi ou ki kapab petisyone pou ou menm pou w gen rezidans la, nou ta ankouraje w ke yo fè l pou ou, paske l nesesè pou w genyen rezidans olye de stati tanporè sa a ke w dwe renouvle chak 18 mwa. Ok. Bon, Kiki, m pa konnen si gen ankenn enfòmasyon ou twouve ki enpòtan ou ta renmen pataje avèk moun yo, ke nou pa t gen opòtinite pou nou fè sa. Nou panse se yon trè bòn nouvèl, lefèt ke, bon, ilèvre li gen ti kontrent li, men kanmenm, ou konprann, m panse lefèt ke ou kapab al lekòl, ou kapab gen yon lisans, ou kapab travay, ou kapab ale ann Ayiti, ou kapab menm kounye a la, pa menm Ayiti sèlman, ou kapab vwayaje atravè lemond. Bon, se yon bagay ki ekstrèmeman enteresan. Men ou panse n ap rete tout tan la renouvle, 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 oubyen gen yon bagay k ap fèt, yo tou bay li nèt? Alò, se youn nan sitiyasyon ke tout moun ap reve. Se pli gwo rèv tout imigran, e pa ayisyen sèlman, tout imigran pa bò isi. Nou gen lòt peyi ki nan menm sitiyasyon tou. Paske plizyè lòt peyi ki nan menm sitiyasyon, Nikaragwa, Men gen peyi ki sou plis ke 10 an de renouvèlman, wi. Somali, yes, egzakteman. Nikaragwa prèske pral 20 an kounye a la. Men pou kòb y ap fè nan bagay sa a, èske yo gen enterè bay li nèt oubyen kenbe l an renouvèlman, renouvèlman? Paske imajine w konbyen kòb bagay sa a moun ap bay la. Alò, se kèlke peyi sèlman ki benefisye l, 9 ou 10 peyi ki benefisye l. Nou gen yon bann lòt kouch imigran, plis de 11,5 milyon, dapre estimasyon ke yo ba nou, moun sa yo ki san papye, se toujou san papye ke yo ye. So, li pa toutafè nesesè. Sa vle di pito moun yo t ap peye doub fwa lavalè, omwen yo te gen privilèj sa a. Egzakteman, gen privilèj sa a tou. Ok. So, nou si e sèten, piske ou konnen depi le mwa de jen 2013, gen yon bill ki te fè chemen nan chanm Sena Dèzetazini, ki te deja apwouve bill la, ki pèmèt ke genyen legalizasyon ke moun nan pran yon peryòd de 10 an pou l legalize, yon peryòd de 13 an pou l natiralize, ki fè chemen l pou l rive nan chanm Kongrè a. Jiska prezan Kongrè a toujou rete avèk li menm, y ap diskite èske yo dwe estatye sou li menm, èske yo dwe konsidere yon refòm sou imigrasyon. Jiska prezan nou poko konnen. Men nou si e sèten Bondye kapab pèmèt sa fèt, piske li deja fè chemen nan chanm Sena, li p ap tounen chanm Sena ankò. Now, se Kongrè kounye a ki pou chita sou li, pou di, men sa y ap fè avèk bil imigrasyon sa a. Kiki, 30 segond, e tps la, se moun ki rantre apre tranblemanntè la. Sa vle di moun ki antre apre 12 janvye 2010. Kòrèk. Donk, yon moun ki antre an 2011, moun sa pa ladann. Non, moun ki antre an 2011 tou, yo osi kalifye pou tps. E moun sa yo deja gen tps, yo kapab renouvle l. Men yon moun ki antre an 2012, li pa kalifye pou tps. Sa vle di, apre tranblemanntè 2010 la, gen yon ekstansyon d'une année ki bay ankò. Ankò, paske se 2 fwa ke nou resevwa dezinyasyon. Nou resevwa l an 2010, nou resevwa l an 2011. So, tout moun sa yo kalifye pou tps. Lè w di 2011 lan, jiska 31 desanm 2011? Nou pale de 12 janvye 2011. Tout moun sa yo kalifye. E piske gen yon pwopozisyon de lwa ki di fò moun nan te rete nan peyi a apre 23 jiyè demere nan peyi a, se konsa ke li ye. Nou gen anpil konpatriyòt ki rantre nan peryòd, menm an novanm 2011, ki aplike pou tps, ki genyen li. Ok, ok. Ou konprann, ki genyen li. E gen yon seri de moun tou ki gen paran yo ki te la, sitou nan peryòd 12 janvye 2011 la, yo menm yo pa t la, yo vin parèt apre. Moun sa yo, yo kapab sitou aplike pou tps la, paske yo gen youn nan paran, n ap pale madanm oubyen mari, oubyen yon timoun ki gen mwens ke 21 an, yo kapab aplike pou tps la. Men yon moun ki antre kounye a la, oubyen ane pase, pa gen bagay konsa menm? Non, moun ki antre ane pase, moun ki antre kounye a, nou gen anpil konpatriyòt nou yo ki rantre vrèman vre, men moun sa yo pa kalifye pou tps, e nou ta ankouraje, nou ta pèmèt ke nou ta ba yo enfòmasyon sa a, pou yo pa aplike pou li, paske y ap pèdi kòb yo a. Yo p ap voye kòb la tounen ba yo? Non. Depi aplikasyon an ale avèk yon frè, e frè a, sa k rantre pa sòti. Oh, mezanmi. Nan men imigrasyon. A men, Kiki, la nan tout moun k ap gade Kamera Mozayik, nou di yon gran mèsi. Nou kwè ke gen anpil enfòmasyon ke nou separe avèk moun la. Epi n ap fè w konnen ke si w ale sou sit nou infohaiti.net, ebyen, entèvyou sa a, antrevi sa a, w ap jwenn li sou sit nou infohaiti.net. Kote moun ki pa t gentan wè l kapab antre, w ap kapab gade l, w ap pran tout enfòmasyon sa yo. Epi si w ta gen lòt kesyon adisyonèl, w kapab rele mesye Fleurissaint lan nimewo ke l te bay la. Se te avèk plezi pou nou te prezante w segman enfòmasyon sa a. Nou estime ke nou te reponn a atant ou. Se te Julio Midy pou Kamera Mozayik.